Yeah, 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 what up, what up, tout moun, nou konn sa l ye deja, man. So, Tèt Glas Show ki nan kay la la, ou konn sa m vle di w, m panse nou wè sa deja. So, se Idezo ki pou prezante w avèk envite nou la ki se Pucci Mix. Ou konprann, so, n ap salye l an gran jan la pou n di l kòman bagay yo ye. Sa k ap fèt la, baz? Bon, Tèt Glas. Yeah, baz. Mwen ba w respè, mwen ba w respè. M poze la, wè sa m di w lan. Yeah. Sa w konnen l deja. DJ Pucci Mix li ye, wè sa m di w lan. A di, DJ a gon lòt bagay y ap fèt nan moman la. Yo, Pucci Mix, e, m panse ke gon pil moun k ap swiv ou la, epi tou gen moun ki poko konnen kiyès ki Pucci Mix lan, men èske w ka esplike yon ti detay de ou, baz? Bon, Pucci Mix lan, pou byen di w, m te konn ap tande yon pakèt mix e m renmen mouvman DJ a. Ou wè sa m di w lan, m renmen mouvman DJ a. Dèfwa m konn ap jwe bagay, m dekouraje, apre sa m reprann ankò. Ou wè sa m di w lan. E m renmen yon pakèt DJ, e sa k fè m bon, m pa ka lage DJ a paske e pa kòmsi m ta di yon bagay ki nan son non, men depi w wè ou gen yon vizyon, ou gen yon lye ou bezwen rive ansanm ak yon bagay, ou oblije travay. Yo, lan mouvman sa a, konbyen tan w genyen, baz? Bon, m kwè m ka gen yon dizan. Ou konprann? M gen yon pakèt tan. Men sepandan, e pa yon bagay kòmsi m ta di w m pran lari, m al jwe bagay. Non, m distrè m. Men kounya la, m vin santi bagay la ap pran yon lòt nivo la. M te pran l pou jwèt, men bagay la vin tounen bagay serye nan moman. Alèz. Men èske w jwe pwogram deja, pa egzanp, nan stil ou? Bon, m jwe de pwogram. De twa pwogram. Bon m kwè nan fevriye a la ap gen yon lòt pwogram pou Tchimix ap la. Ok but e lè yo afiche w konsa pou w al jwe a èske yo peye w oubyen e love sèlman w al bay? Bon nèg yo jere m wi men m toujou bay moun yo plis love pou moun yo plis konnen m wè sa m di w la apre sa n ap mache. Yeah e prensip e prensip. Gade pou Tchimix si gen yon moun ki kap gade live la la ta renmen al swiv ou sou rezo sosyo yo pa egzanp men èske ou ka kite non ou, nimewo telefòn ou kòman yo ka jwenn ou si pa egzanp yo bezwen pou yon fèt, anivèsè, gradyasyon ou wè sa m vle di w so kòman yo ka pase pou yo jwenn ou? Bon pou moun yo wap jwenn mwen sou Instagram pou Tchimix. Facebook Pucci Mix. Wè sa m di w lan. Nimewo m w ap ka jwenn mwen nan 3 9 87 59 28. Alèz. So, nenpòt moun ki tcheke w pou jan de aktivite sa yo, w ap dispo? M ap distrè m. A nenpòt lè, a nenpòt ki moman yo sèlman rele m Pucci Mix! A bon oke, pase mwen m toujou prè. Ebyen oke man. E èske w gon moun w ap swiv Nan mouvman DJ a? Bon, nan mouvman DJ a, depi m tou piti m t ap swiv Valmix. Men jiskaprezan w ap swiv misye oubyen? Jiskaprezan, e m renmen l tou. E, alèz, alèz, alèz. Men, èske gen yon nèg ki anfas ou la, Manaus, pa egzanp, yon DJ ou wè k anfas ou, yon stil, yon nèg ki ta vle depase w, pa egzanp, èske gen? Bon, Manaus, gen yon pakèt DJ Manaus. Se pa pou di kòmsi yo pap ka rive non. Men m prè pou tout nèt ki bezwen fè anfas la. M prè pou tout nèt. Pase lagè, m prè pou tout nèt. E prensip, e prensip. Men, e m panse bagay sa yon love li ye tou, paske lè w gen advèsè anfas ou, li vin fè w fè plis efò, ou konprann? Men, m panse ke li pap deranje, men m pa konnen ke si bò kote yo tou, sa ap deranje. Men, èske ou menm ou, jodi a, ou prè pou tout bagay sa yo? M prè pou tout bagay. Bon kontrè, depi moun nan rele m, ah Pucci, fas a fas, pa gen pwoblèm. Sèlman ban m pri, ban m lokal, ann al frape. Ebyen ok, but nou pap kenbe w non. E si w ta gen yon dènyè mo pou moun k ap gade w la, kisa l ta ye? Bon, m ap di moun yo, toujou bay atis yo love. Ban m love tou, menm jan m ap fè yo danse, m ap ba yo love la, wè sa m di w lan, pou yo pataje videyo m yo, wè sa m di w lan, tankou ti live sa la, pou yo pataje l. E pa bliye nou gen Team Tèt Glas. Team Tèt Glas la, se ladann w ap jwenn DJ Pucci Mix anndan. Nenpòt moun ou mande anndan, Pucci Mix anndan. E èske Tèt Glas toujou ak Lè m di w art la de yon aktivite, m pa egzanp, nou toujou fè sa tou, yon stil freestyle. Èske bagay sa toujou kontinye oubyen nou poz sou li? Bon, Tèt Glas, nou pa poz sou team nan. Bon, okontrè, talè konsa la, ou gen pou al gade pou wè. Idezo Tèt Glas w ap ka jwenn nou online, Instagram, Facebook. Nou pral online la. Tout moun, yo pral gade nou an dirèk. A 5 è la, 5 è boul nou pral kòmanse freestyle, DJ Butch Mix ap la, yon pakèt envite ap la tou. E freestyle la chak jou oubyen gon jou espesyal pou sa? Bon, freestyle la se chak dimanch. Chak dimanch. Men a kilè? 5 è boul. 5 è mwen sipoze kòmanse. Ebyen ok. Pa egzanp, freestyle la la, moun, nenpòt moun ki ka freestyle nou pa bezwen envite w pou vini. Èvè moun ka parèt? Yeah, depi ou ka frape, ou ka freestyle. Ah, Puchi Mix bay, m tande gon team bagay k ap byen pase, kòman m ka fè m ka sèlman gen kontak nou, rive sou nou, n ap ba w sèvis. Pase l pou tout nèg nèt. Alèz, alèz. Ebyen ok man, moun, nou pap ka rete ankò, avè w se te Idezo Tèt Glase epi Puchi Mix. Wè videyo sa, pataje l epi abòne ak chanèl la, ou konprann, paske e sa k ap ede nou avanse. Nou panse ke e love la li ye, jèn kore jèn. Epi dèyè kamera nou gen yon gran avè nou la tou ki se DJ Lovey Mix, paske bagay yo e konsa yo ye men. Love pou love, respè pou respè, n ap bay. Puchi Mix, kite yon dènyè mo pou moun yo baz. Bon, sa m ka di nou, nou abòne chanèl la, nou toujou pataje live yo, videyo a, videyo yo. Sitou aprè midi an la, n ap tann tout moun nan live la. Ebyen on love tout moun. N ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Plèk, plèk, Team Tèg Glas li ye. Rèd.